Chèche konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Li la nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran tè ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou a. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalamu alaikum. Lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal. Mwen vin devan nou nan non L'Honorable Minister Louis Farrakhan e la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini ankò yon fwa a yon lòt emisyon Konbit Ranpli Tèt Ba Timoun. Jodi a nou gen pou nou trete yon sijè ki trè enpòtan. Nou gen pou nou pale de Makandal. Nan ki kontèks ke nou vle pale de Makandal? Nou vle pale de Makandal nan yon kontèks trè trè divin. Kesyon nou sipoze poze tèt nou, èske zansèt sa yo, èske gran tèt sa yo, Makandal, Boukman, Desalin, èske yo te vini jis kòm de revolisyonè ki jis pa t vle asepte kondisyon ke yo t ap viv lan? Ou di mwens, èske te gen plis ke sa? Èske yo menm se te de chwazi ke yo te ye, de chwazi de Dye, pou non sèlman pou yo te kapab vin libere tèt yo de yon kondisyon satanik ke blan mannan yo te vin enpoze sou yo, men pou yo te kapab vini kòm yon endis, yon endikasyon, yon prèv ke Bondye, èt siprèm nan, te chwazi pèp sa a pou l te kapab fè yon travay kolosal, yon travay de grande envergure pou l montre lemonn ke li la e ke li ap demontre pouvwa li pou l chwazi yon pèp ki te nan lesklavaj epi pou l vin mete li nan yon pozisyon de eminans, nan yon pozisyon de grandè, pou akonpli sa k pale nan Bib lan ki di ke sa k dènye yo gen pou yo premye, sa k anba yo gen pou yo vin anlè. Genyen de seri de istoryen ki deklare ke Makandal se te on mesi nwa ke l te ye. Mwen konnen gen anpil nan nou ki choke lè nou wè tit emisyon sa a. Makandal, Mesi ou yon siy de Mesi a? Men avan pou nou rantre nan nannan kesyon an, fòk nou poze tèt nou kesyon, kisa yon Mesi ye? Fòk mwen di nou tou ke Mesi, oubyen sa yo di Messiah an anglè, e Mesi an, sa l vle di? Li vle di on lidè, on liberatè, on sovè de yon gwoup de moun oubyen yon lidè de yon kòz. E nou jwenn ke nan gen plizyè relijyon ki genyen karakteristik sa yo rele yon mesi an. Nou jwenn sa nan relijyon boudism nan, nou jwenn li nan Zoroastrianism, nou jwenn sa nan relijyon jidayism lan, nou menm jwenn sa nan relijyon islamik lan, e nou jwenn li nan tan dotr relijyon kote ke pèp lan li ap atann de yon lidè, yon liberatè ki pou vini pou yo ede yo, pou yo sòti nan yon sitiyasyon makab, yon sitiyasyon dopresyon, e moun sa ke y ap atann ki pou retire yo nan sitiyasyon parèy, yo kalifye moun sa etan ke le Messie, le libérateur, le leader. Ebyen nan sans sa, nou kapab konprann poukisa ke zansèt nou yo an 1751, yo te deklare ke Mèt Franswa Makandal se te on mesi nwa ke l te ye, paske misye te fè on travay ki te bay zansèt nou yo ki te nan lesklavaj anba men satan jenewòz blan mannan yo, esklavajis yo, li te bay moun sa yo espwa ke yo kapab libere anba men satan jenewòz sa yo. Ebyen nou vin wè ke Makandal te milite fèmeman avèk anpil kouraj e pandan plizyè ane, genyen ki di 18 an, genyen ki di 12 an, men nan 6 dènye ane nan lit li an, 6 a 7 ane sa yo, de 1751 a 1758, Makandal te vin rive nan yon pwen trè trè pwisan, kote ke pa t gen ankenn fòs sou zile a ki te ka kontrekare li. Ebyen, lè l te kòmanse ap lite kont satan jenewòs esklavajis blan mannan yo, nou te vin arive wè ke Mèt Franswa Makandal, poukisa ke l te vin genyen konfyans, e l te envoke konfyans e enspire on sans de respè nan sen zansèt nou yo ki te nan lesklavaj, a on pwen ke yo te konkli ke a, mèt sa a, gason vanyan sa a, li plis ke sa n ap gade an. Li se Mesi an. Poukisa? Paske se li menm k ap milite pou nou, se li menm k ap gide nou, se li menm ki kanpe, ki ap ba nou jarèt, k ap ba nou fòs, k ap ba nou direksyon pou l fè nou santi ke nou se moun, pou l fè nou konprann ke nou pa kapab asepte sitiyasyon oubyen kondisyon ke blan mannan satan jenewòs esklavajis lan ap enpoze sou nou an. Ebyen, Mèt Franswa Makandal te vin on eleman trè danjre pou esklavajis sa yo. Trè danjre pou enperyalis sa yo. Trè danjere pou sipremasis sa yo. Trè danjere pou rasis sa yo. Ebyen, yo te fè anpil atanta pou yo te kapab kaptire misye. Pou yo te kab touye l. E a chak fwa ke yo panse ke yo fin pran li, yo fin kaptire li, epi misye sove. Paske on sovè sipoze nan pozisyon pou l kapab sove tèt li, paske si li pa kapab sove tèt li nan kondisyon ke li a, se on siy ke li pa kapab sove nou tou. Èt siprèm sa a, Mèt Franswa Makandal, wi, fòk nou di l, li te siprèm nan moman sa a, paske se li menm ki te t ap milite, ki te arive kanpe anfas ènmi an. Li kanpe anfas ènmi an, pa emosyonèlman epi jis li pa konn sa l ap fè epi se jis kòmsi ou wè se on moun ki mekontan epi k ap jis fè on ti geriras isit, on ti geriras lòt bò. Non! Te gen on metodoloji ki te egziste. Se li menm ki te kreye lame endijèn nan. Se li menm ki te kreye sistèm de geriya, geriyas lan. Li menm ki te vin kreye sistèm de gè ke pi devan nou vin wè Boukman te vin itilize l tou. E fòk mwen raple nou ke Mèt Franswa Makandal te, lè l te ann Ayiti, li te sòti nan plantasyon Nòman de Mezi. E nou vin remake e vin wè tou listwa fè nou konnen ke Boukman Dutty, lè li te sòti, Imam Boukman Dutty, lè li te sòti Jamayik pou li te vini ann Ayiti, kote n te vin jwenn li, se nan plantasyon Nòman de Mezi. Se nan zòn sa a, se menm zòn sa a kote Makandal, Mèt Franswa Makandal te sòti an, se nan menm zòn sa a nou vin wè ke Imam Duty Boukman vin parèt tou. Se di ke gen yon sòt de fluid, gen yon sòt de koneksyon, gen yon sòt de kontinuite ki fèt ant Mèt Franswa Makandal e Imam Duty Boukman. Byenke Mèt Franswa Makandal te kòmanse an 1751 avèk plis fewosite, avèk plis fòs, avèk plis entelijans, avèk plis fraka pou l te kòmanse kontrekare blan mannan satan jeneròs esklavajis yo. E 40 an pli ta, 1791, nou vin gen Boukman, Imam Duty Boukman ki vin kontinye lit lan jiskaske nou konnen sa k te vin rive avèk L'Empereur Jean-Jacques Dessalines ki te vin deklare endepandans nou an premye janvye 1804. Ki siyifikasyon sa genyen? Siyifikasyon sa li enòm. Paske premyèman, ban m esplike nou. Mèt Franswa Makandal ofisyèlman te vin entansifye lit li an, byenke li te kòmanse l avan 1751, men 1751 se lè sa li te kòmanse vin entansifye lit li an, paske li te vin deja vin genyen yon ame ki byen fòme, ki byen antrene. Ebyen lame sa a non sèlman li te gen moun ki te sou le teren, ebyen li te gen moun sur le terrain, je m'excuse, li te gen moun tou ki te anndan kay ènmi an. Sa yo rele field negroes oubyen nèg yo. Gen ki te nan chan yo, gen ki te anndan kay ènmi an. Enben, li te vin fè yon kowòdinasyon antre yo de an, antre de klan sa yo, pou yo te kapab genyen yon objeksyon komen pou yo te atake ènmi an kòmsadwa. Ebyen, Revolisyon Makandal sa a, se li menm ki vin abouti a revolisyon Boukman nan, 1751, se li menm ki vin abouti a Déclaration de l'Indépendance de l'Empereur Jean-Jacques Dessalines. Mèt François Makandal etan ke le Messie noir ke zansèt nou yo te deklare l te ye a, li kreye anpil pwoblèm pou istoryen fransè yo avèk istoryen ameriken yo, paske istoryen fransè avèk istoryen ameriken yo vle fè n konprann ke se revolisyon Boukman te kòmanse an, anfèt, te antame an, an 13 out a 14 out 1791, sou montay nan bwa kote kay imam nan ye an, ebyen, yo te fè, yo vle fè n konprann, istoryen sa yo vle fè n konprann ke se enspire ke Boukman te enspire pa revolisyon fransèz lan e avèk revolisyon amerikèn nan, paske revolisyon sa yo, yo te date avan 1791. Ki è toutafè fo. Poukisa m di sa? Paske revolisyon Makandal la, li date avan revolisyon fransèz la. Li date avan revolisyon amerikèn nan. Paske revolisyon Makandal la, li te kòmanse an 1751. Li te vin entansifye an 1751. Alò, se sa pou m kapab fè nou wè ke enspirasyon nou pou nou te vin revòlte kont sitiyasyon parèy, li te sòti de pa nou menm, li te sòti de l'inspiration de Dieu. E nou kapab wè ke se sa k fè ke zansèt nou yo te konn rele Mèt Franswa Makandal le Messie Noir. Men si nou kapab asepte ke zansèt nou yo te konn rele Mèt Franswa Makandal nan kontèks sa a, e dayè fòk mwen di nou ke Mèt Franswa Makandal se te yon mizilman ke l te ye, li te konn pale lang arabik lan trè byen avèk tan dot lòt lang tou. Li te konn ap pwofese e presèp e konsèp islam yo nan mitan esklav yo. Paske youn nan prensip nan lislam, youn nan presèp nan lislam, se ke pa gen ankenn Bondye ke Allah, e yo pa sipoze soumèt yo a ankenn lòt dye esepte ke Dye kreyatè. Se sa k fè ke pou yon mizilman, ou pa kapab ap rele yon lòt moun yon mèt, paske ou pa kapab asepte esklav a yon lòt moun. Alò, poukisa nou rele François Makandal mèt François Makandal? Se paske li te metrize presizeman e syans biyolojik, syans de fèy, syans de gè, epi l tou te metrize blan mannan yo ki te konn ap kontrekare l yo. Li te on mèt nan sans sa, men l pa t on mèt pou l te mete moun nan lesklavaj, men l te se on mèt pou l retire moun nan lesklavaj. E lòt moun ki te konn ap rele tèt yo mèt yo, yo menm yo te la kòm mèt esklav. Se la k gen diferans lan. Ou pa ka yon mizilman pou w genyen yon mèt esklav k ap vin demounize w, deiminize w, Paske moun sa k ap vin demounize w lan, li pa kapab divin, li pa kapab de Dye. Li se yon antite ki vini de Satan menm, paske li vini pou l vin denatire ou, e l dewoute w, pou l vin fè w sispann vin moun, pou l vin fè w yon objè desklavaj. Alò, an nou adrese pwen ke zansèt nou yo te fè a, lè yo te konn rele Mèt François Makandal le Messie noir. Le Messie noir. Wi, nou konprann ke nan moman sa, jan ke Mèt François Makandal te konn ap milite an, desideman, se te on liberatè ke l te ye, desideman, se te yon lidè ki t ap milite non sèlman pou gwoup de zansèt nou yo ki te nan lesklavaj lan, men pou yon kòz ki te nòb, yon kòz divin, ki se te libète, egalite, jistis. Se sa ke tout zansèt nou yo ki te nan lesklavaj lan, yo se sa yo t ap pwone, se sa yo t ap chache. Natirèlman, yo pa ta kapab jwenn li nan men menm moun ki t ap mete yo nan lesklavaj lan, paske Satan jeneròs sa yo pa konn afè bay jistis, libète, egalite, paske yo vini pou yo manje moun. E se sa fè an Ayiti la kounye a la, se moun y ap manje, men y ap kache dèyè frè m ak sè m nou yo ki pa gen, ki pèdi konesans de tèt yo, ki gen amnezya, epi y ap fè travay Satan te konn fè nan tan Makandal, nan tan Boukman, nan tan Desalin. Wi, se sa k ap pase la. Mèzalò, an nou gade kisa ke zansèt nou yo ki te nan lesklavaj la, yo te wè nan Mèt Franswa Makandal pou yo te rele l le Messie noir. Ki konpreyansyon ke yo te genyen pou yo te arive rele Mèt Franswa Makandal le Messie noir? Poukisa yo te menm arive tou lè ap parèt devan Mèt Franswa Makandal se sou jenou yo mache oubyen yo rete pou yo kapab adrese l? Ki konpreyansyon ke yo te genyen, ki konsepsyon ke yo te genyen de Dye ke nou menm jounen jodi a nou pa genyen l? Il est clair que zansèt nou yo pa t genyen yon konsepsyon misterye de Dye. Yo te gen yon konsepsyon antwomòmofik. Paske yo wè Bondye ap manifeste prezans li nan yon òm. E se atravè òm sa ke Bondye te sòti pou yo te libere yo, pou yo te ba yo jistis, pou yo te kapab vin rann yo egal, pou yo te kapab vin ba yo libète. Alò, frè m ak sè m yo, mwen kapab konprann zansèt nou yo. Repons a priyè nou, se nan youn nan nou ke l ap sòti, ki enspire pa Dye, ki gide pa Dye, pou l kontrekare e fè fas avèk Satan jeneròs esklavajis, enperyalis, sipremasis yo, paske yo menm, yo se òm, yo parèt nan fòm dòm, yo pa mistè. Alò, si Satan an pa mistè, ebyen, Mesi an pa ka yon mistè. Hum? Si Satan an pa mistè, ebyen, konsepsyon de sa nou rele Jezi an oubyen sa nou rele Allah a, li pa ka yon mistè. Sa nou rele Mesi an, li pa ka yon mistè. Non. Ebyen, se nivo avanse sa a ke zansèt nou yo te genyen, ke nou menm nou pa genyen jounen jodi an. Paske nou menm nou jounen jodi an, nou ap atann de yon Mesi, men nou pa menm kapab konnen kisa l, ki moun li ye, kisa l reprezante, kisa l sanble, men nou jis kontante nou ke nou prezante li antanke yon blan. Wi, anpil nan nou, lè nou fèmen zye nou, yo di nou konsa ke ki imaj nou wè nan tèt nou de yon Mesi, de Mesi, de Jezi an, se yon imaj blan ki vin nan tèt nou. Nou pa wè Makandal. Non, nou pa wè l. Paske nou vin demounize, nou vin zonbifye, kote ke nou pa kapab wè divinite nan nou menm. Se sa k fè ke nou toujou ap atann ke se menm moun ki te mete nou nan lesklavaj la, se menm imaj moun sa yo ke n ap atann ki pou vin retire nou nan lesklavaj la. C'est inakseptab. Ebyen, pou m kontinye, li klè ke zansèt nou yo ki te nan lesklavaj la, yo te genyen gon konpreyansyon ki te pli rapwoche vè la reyalite de Dye. Ke Dye manifeste li dan la prezans dèzòm. E Dye li menm est un homme. La reyalite de Dye. Men, kesyon pou n sipoze poze tèt nou, èske Mèt Franswa Makandal se te Mesi ke lemonn t ap tann nan? La se kesyon sa ke nou bezwen poze. Paske daprè Labib, anfèt, an nou di sa, kretyen yo panse ke Mesi an te deja vini depi 2000 an. Jwif yo avèk mizilman yo rete kwè ke Mesi an gen pou l vini. Se sa fè m kapab konprann ki fè ke anpil nan zansèt nou yo ki te mizilman, yo te kwè ke Mèt Franswa Makandal se te Mesi an. Paske mizilman yo, natirèlman, yo rete kwè ke Mesi an gen pou l vini, men Mesi an pa t ko vini. Mesi an te gen pou l vini, e l te vini pou yo menm nan la pèsonn de Mèt Franswa Makandal, e se sa k fè ke yo te kapab rele Mèt Franswa Makandal le Messie noir. Men, moun ki kretyen yo, mwen si nan epòk Mèt Franswa Makandal, yo pa t asepte avèk nosyon sa, paske kretyen yo, an jeneral, yo rete kwè ke Mesi an te vini 2000 an de sla. Men kisa Pòl di li menm? Pòl di, pale de Jezi, le Mesi nan Bib la, li di konsa ke Jezi vini nan, li pa t vini nan sezon ke l te sipoze vini an. Mesi ke yo pale de li an nan Bib la, li pa t vini nan sezon ke l te sipoze vini an. Tankou Jezi te vini pou l te vini yon Mesi, men lè l te vini an, li pa t kapab egzèse wòl yon Mesi, Mesi an, paske li pa t vini alè. Se sa Pòl di. Li pa t vini alè. Paske Lonorab Eligé Mohammed fè nou konnen ke 75 pousan de sa ki esplike oubyen sa ki mansyone nan Bib lan, se son de fè pwofetik ki gen pou l vini. E 25 pousan de sa ki mansyone nan Bib lan, se son de fè istorik de sa ki te pase. Alò, Bib lan, an ansanm, li plis pwofetik ke li istorik. Se sa fè gen anpil pastè ki gen pwoblèm pou yo li Bib lan, sitou fidèl yo tou, byen si, paske fidèl yo pa prèske li Bib lan yo menm, se jis ke yo ap tann, se lè ke pastè a li l pou yo, epi yo menm yo tande li, epi yo edifye yo, paske m kapab konprann sa, gen anpil ladan yo ki pa gen tan, e sesi, se sela. Brèf, se la vin gen konfizyon an, paske anpil moun lè y ap li Bib lan, paske yo ap li li antan k yon liv distwa, yo panse ke sa y ap li an, se son de choz swadizan ki te pase, tandiske pa gen ankenn baz istorik ki kapab verifye fè sa yo. Ebyen, se sa k fè ke anpil kretyen, paske ke y ap li liv Bib lan antan ke yon liv istorik, yo fè erè, yo di ke Mesi an te deja vini deja. Men si Mesi an te deja vini deja, frè m ak sè m yo, poukisa nou nan sitiyasyon ke nou ye a toujou? Paske Mesi an te sipoze pou l vini sove lemonn. Li te sipoze vini pou l te kapab libere lemonn. Li te sipoze vini pou l te kapab kontrekare antikris lan. Hum? Nou vin wè ke nan tan Makandal, klèman, te gen esklavaj. Mesi ke nou di ki te vini an pou l te vin libere lemonn, li pa ta kapab vini 2000 an de sla, paske nou vin gen yon kondisyon esklavajis ki anti-mesiyanik. Se sa k fè ke zansèt nou yo, m kapab konprann, te deklare ke Mèt François Makandal se te Mesi an ke l te ye. Pwoblèm ki vin rive an, se ke menm Mèt François Makandal te vini, pa t vini nan sezon li, paske li pa t vini nan fen mond lan. Wi, nou kapab wè sa, paske menm apre ke nou te vin deklare nou endepandan an 1804, nou vin wè ke jiska prezan Ayisyen nan yon kondisyon esklavajis, yo sou okipasyon. Nou kapab wè sa. Sela vle di ke e Mèt François Makandal, menm jan avèk Jezi ki te vini 2000 an de sa, Mèt François Makandal ki te vini plis ke 200 zan de sela tou, li se, li pa t vini nan sezon ke kote ke mechanste avèk sistèm dyabolik lan, sistèm satanik lan, ki se sistèm esklavajis lan, sistèm enperyalis lan, pa t fin manifeste tout grandè li. Dat ekspirasyon l potko vini. Paske dat ekspirasyon sistèm satanik lan, yo te ba li sèlman 6000 an pou yo te kapab fè travay yo a. Tandiske lè Jezi te vini, 2000 an de sela, se tèlman 4000 ane ki te vini, ki te deja ekoule nan moman ke Jezi te vini istorikman palan. Paske te gen yon Jezi istorik ki te vini, gen yon Jezi pwofetik ki gen pou l vini nan fen mond lan, ke pou mwen, mwen di n deja, li deja la deja, nou gen pou n pale sou sa yon lòt lè. Alò, an 1914, se la, se dat sa ke fen pouvwa Satan jenewòz dyabolik yo te rive. Se sa k fè ke nou wè ke te vin gen gè mondyal, gè mondyal la kòmanse an 1914, epi dezyèm nan ale, li vini an 1941, epi nan twazyèm nan, se lè sa ke yo pral vin gen fen yo, se saba, se nan saba yo ye la kounye an la. Se fini, se kouche Bondye Èt Siprèm nan pral fè w kouche, pou fè w sispann travay, sispann fè zak malonèt nan mond lan, dekwa pou nou sou latè kapab gen yon souf. Se sa k fè ke nou di ke, sèt, Mèt François Mackandal te gen dwa vini antan kon siy de kisa Mesi ki gen pou l vini an ta sipoze ye, men li pa t vrèman le Mesi ke mond lan t ap tann nan, menm jan ke Jezi 2000 an de sela pa t Mesi ke mond lan t ap tann nan, paske nou potko rive nan dènye tan an, tan Satan jenewòs lan potko rive, e daprè lansèyman de l'Honorable Mesye Louis Farrakhan et l'Honorable Elijé Mohammed, tan sa a, li te vin ekspire an 1914, se sou woulib ke Satan jenewòs yo ye la kounye an la, e Mesi an, li nan mitan nou, on lòt lè nou gen pou nou vin pale de li, nou deja gen yon endis de kiyès ke l ye, m ap tou di nou la kounye an, se l'Honorable Minister Louis Farrakhan. Mèsi anpil pou ekout lan, mwen espere ke nou kapab repale ankò, pou nou kapab konvèse ankò sou sijè sa. Assalamu alaikum. Lapè avèk nou. Ayibobo pou nou.